Nan peyi Dayiti, chak lane, premye ak 2 novanm, simityè yo se espas kote mò ak vivan fè yon sèl. Plizyè santèn moun rann yo devan bawon pou mande nouvèl pwòch yo ki mouri. Pandan 2 jou sa yo, tout vil abiye ak koulè gede yo. Men, kisa yon gede ye? Gede yo se te yon fanmi, yon nasyon, yon kominote ki te pataje yon lang, yon koutim, menm rityèl tradisyonèl. Teritwa yo te chita sou plato Abome, ansyen kapital wayòm Dawome, yon zòn ki twouve l kounye a ant Zòbodome, Boyikon ak Abome, ki tabli kò yo nan sid peyi Benen. Nan vodou ayisyen an, Gede yo se lespri lanmò. Tradisyonèlman, se bawon yo k ap dirije yo, bawon Samdi, bawon Lakwa, bawon Simetyè, bawon Kriminèl ak manman Brijit, ki pèmèt yo toujou rete an kontak sere sere ak vivan yo, malgre yo twouve yo nan Fètomè oswa peyi san chapo. Fètomè se kote moun ki mouri yo abite. Selebrasyon Gede yo trennen dèyè l sakrifis ak ofrann nan lonè moun ki mouri yo, zansèt yo, lwa ki nan panteyon Gede a. Gen ougan, manbo ak kèk lakou ki chwazi kenpòt jou nan peryòd selebrasyon an pou rann omaj ak Gede yo. Se ka manbo Mari Jàn ki pandan 3 jou nan fen mwa novanm selebre Gede Lawouze Lakwa fanmi li ap sèvi depi plizyè jenerasyon. Pou gen yon ide sou kòman sa fèt, ekip Sosyete Dan Petwo a ak Minokan TV an deside al vizite peristil pretrès vodou a ki tabli kò l nan lokalite Lespinasse, Fò Jak pwolonje. Kwa Senbo tout moun, yon lòt fwa ekip Minokan TV an debake nan lokalite Lespinasse pou prezante w yon lòt vèsyon de Gede Lawouze Lakwa. Nou konnen ke chak ane se konsa l toujou fèt kay Manbo Marijàn, kote ke anviwon 3 jou de seremoni mistik pou Gede Lawouze Lakwa. Premye jou yo touye bèf, dezyèm jou Gede Lawouze Lakwa vin manje avèk eskòt Gede li yo. Efektivman, Minokan TV nan espas la, n ap fè yon ti avanse jisteman pou pèmèt nou gen yon ide de kòman aktivite yo ye nan Lespinasse, kay Manbo Marijàn. Gede yo la avèk nou. Avèk Gede yo nou pral pase yon bon moman. N ap gen pou n al nan simetyè nan zòn nan, n ap retounen ankò kay Manbo Marijàn pou pèmèt ou gen yon ide de kisa Gede a ye. Depi plizyè lane, Manbo Marijàn envite piblik la lakay li nan lide pou vin fete ak li Gede Lawouze Lakwa. Pou premye jou a, byen bonè nan maten, anpil moun gentan ap fè monte desann nan peristil manbo a. Nan lasware, se yon melanj lapriyè ak fyète ki kay vodouyizan yo k ap resevwa vizit anpil gwo lwa nan panteyon vodou a, tankou Ti Jan, Ogou Feray, Èzili Freda ak Èzili Dantò. Se gwo ekspresyon popilè anba gwo pwosede mistik. Espas la dekore ak koulè sonb, anpil nwa ak mov. Gwo kout ri, dans akonpaye chante vodou. Moun ki gen zòrèy yo sansib, sètènman, pèdi vijinite yo. Se gwo betiz ki okipe espas la. Pandan m ap bouske enfòmasyon, m tande yon sitwayen ki di, Gade yon kaka! Lanmò pa fout konn granmouche! Yon lòt reponn li, Pa fout gen zozo ki pa t gen po sou li! Avan pou yon jenn demwazèl, dan blanch, mete bout nan lagè eslogan ki eklate ant yo a, lè l deklare, Se nan gouyad tout moun soti! Se kòmkidire gouyad Gede yo vin raple tout moun pran nesans gras ak dechay. Antouka, legetè ak fouyapòt k ap suiv espektak la jwenn sa yo t ap chache a. Nan mitan yo, Alovi, Tipis Lakwa, Gede Ramase, Mazaka Lakwa, Jan Simon, Anba Langèt, Devan Kwa, Dèyè Kwa, k ap chante pou yo. Gras la délivrans, papa, pou peyi nou. Pou mete ekip Sosyete Dan Petwo a ak Milokan TV an nan anbyans lan, Manbo Marijàn, ki gen kòm bon non Tamy Dulia Dufresne, kite nou antre nan vi prive peristil li a. Trè an panpan, anba bèl wòb li, bèl negrès kreyòl la ap ouvè kò l an bon sèvant Gede. Li salye nou ak ekspresyon Kwa Senbo. Gede yo, daprè sa Manbo Marijàn di mwen, se lespri ki renmen plezi anpil. Poud la, se yon degizman ki siyifi yo soti vivan nan lanmò. Lè yo fin pote laviktwa sou lanmò, yo pase l nan rizib epi jwe antre yo. Gede Lawouze Lakwa, yo prezante kòm yon milyonè, separe lajan ak fè moun gouye pou kòb ayisyen oswa ameriken. Kiyès k ap gouye pou 1000 goud? Tout moun. Gouye pou 1000 goud. Gouye pou 1000 goud. Gouye pou 1000 goud. Gouye a 5000 goud. Pandan fèt Gede Lawouze Lakwa a, mwen remake anba tonèl peristil la yon gwo bèf do boul. Manje Gede yo prezante sou divès fòm, daprè bitasyon rejyon oswa fanmi an. Se pa tout Gede ki konsome piman tranpe nan kleren. Gen kèk nan yo ki mande kenèp ki tranpe nan kleren, gen lòt se janjanm oswa kannèl. Nan kèk lakou, yo ofri yo poul nwa. Gen kèk lòt, yo ofri yo tchaka oswa yon kwi manje melanje ak pwason sale. Kay manbo Marijàn, m remake se kabrit ak bèf yo touye, epi se Gede yo ki netwaye ak mete vyann yo sou dife pou moun manje. Antouka, sa pa vle di m fouyapòt pou sa. Li pa kenn ke sal, konn sita ya. Mwen, lè m prale, m ap voye ti mouye. Pafwa se piman, men bi se bèf la. M fè kòmsi m pa wè w. M fè kòmsi m pa wè w. Ni menm, ni dwa. Ni 24 pen. Gede Lawouze Lakwa, fanmi Manbo Marijàn toujou fè seremoni mistik pou li depi plizyè jenerasyon, renmen manje vyann kabrit, abiye an nwa, mov ak blan. Epi pandan dezyèm jou fèt ki dedye pou li a, Lawouze Lakwa toujou envite lòt lwa nan eskòt Gede a vin manje ak li. Se vakabon Makwa k ap bay mawouze sekirite. Poukisa m bay sekirite? Se yon milyonè. Se yon milyonè. Se yon milyonè. Tout ti gwendè sa yo, tout se dèyè mawouze yo ye. Echanj pawòl mwen te genyen ak Manbo Marijàn pandan vizit ekip Sosyete Dan Petwo a ak Minokan TV an, pèmèt mwen konnen, daprè mitoloji Ejip ansyen an, plan Mèt Damsèt ki te rayi frè l Oziris ki se te yon wa. Asasen an dechire kadav wa a an miyèt moso, gaye moso yo nan plizyè direksyon. Vèv wa a, rèn Iziyis, te rive rekonstwi kò a nan prèske tout antye li. Se sèlman yon pati ki te manke, epi se pa t nenpòt ki pati, se te zozo wa a. Pandan l retounen vivan, Oziris pral oblije sèvi ak yon baton pou ranplase ògàn ki manke a lè li pral konyen. Li bezwen piman cho anpil pou reprann chalè kò a. Se konsa afeksyon Gede yo pou baton ak piman jwenn nesans li. Atè djanjan nan mwen jan. Atè djanjan. Fèt Manbo Marijàn ap òganize pou Gede Lawouze Lakwa a poko ka rive nan bout li. Se t ap twò fasil. Twazyèm jou a, yon bann rara ki pote non Soja Band vin mete anbyans anba peristil pretrès vodou a. Ekip Sosyete Dan Petwo a ak Minokan TV an, menm jan ak tout moun, mete sou yo mayo mov manbo a te prepare pou sikonstans lan. Se gwo defile anba koudjay Soja Band pou ale jouk nan simityè zòn lan. Manbo Marijàn sèl kòk chante. Antouka, li pa pote non sa pou bèl twèl. kontan sa rive jouk andedan simetyè a, kote Gede Lawouze Lakwa pral monte nan tèt Manbo Marijàn nan lide pou vin fè seremoni mistik pou met bout nan 3 jou fèt ki te dedye pou li a. Nan lane 90 yo, fèt Gede a, premye ak 2 novanm, se te youn nan pi gwo ekspresyon kiltirèl peyi Dayiti. Nan lakou, simityè ak nan divès ri nan vil yo, se te wololoy. Tanbourinè ap mete bagèt nan fouk tout moun. Gouyad fè kenken, gede ap bwè, manje ak pase piman nan zozo oswa anba langèt yo. Men, nan dènye ane sa yo, pratik gede yo ta sanble ap disparèt anba de nawè otorite konsène yo ak grandèt majè yo. Eritaj la ta sanble pa pataje ak tchovi yo. Antouka, si anyen pa fèt, nou pral fini pa pèdi eleman kiltirèl enpòtan sa a.